Lè w ap marye avèk yon moun, se pou analize, se pou gade. Se pou gade. Yo pa di w al nan peche, men w ka fè yon konsiltasyon. Depi nèg la kote w, nèg la ap konsantre. W ap wè revolvè a vle pati. Se pou revolvè a kanpe, pou l tire po, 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 po. Tout revolvè k pa ka kanpe, mache pòs ou. Tounen al jwenn manman w a papa w, al manje diri, al manje pitimi, al bwè sòs pwa. Èske, piske moun nan nan levanjil, ou fin marye, ou fin marye lekòl lage, ou fin marye ou pa ka di moun nan w ap priye, ou fin marye ou pa kab di alelouya, alelouya, alelouya. Sentespri kounye a bay nèg la jere madanm, bay fi a jere mari l. Ah, ou te marye yon fi, lè w te marye yon fi, li te pòv ansanm avè w, li te konn manje ti diri koton, ti diri san lwil ansanm avèk ou, hein, se pye l ki te konn blanch ansanm avè w, kounye a, afè w vin bon, ou wè pye fi a kounan, vant li twò gwo, figi l kwochi. Byeneme, rete a fanm jenès ou a tande. Rete a fanm jenès ou a tande. Gen fi ki la tou, ki ta yon gason, lè l te pran l, yo de a t ap pase mizè. Gen nèg ki konn menm travay fè fi al lekòl, epi kou a fè w bon, ou vire kite l. Byeneme dan le Senyè, chak moun ki la, kenbe pozisyon nan Bondye. Fò w pa endesi, fò w konsi, fò w presi nan sa w ap fè. E fò w saj. Poukisa m di sa? Paske menm nan levanjil la, gen moun malgre yo se pastè, lè afè yo kòmanse bon, yo chanje madanm. Madanm yo te gentan gen figi chire, pye madanm te gentan gen riyèl, ranje l, ranje l, ranje l. Depi w pran swen fi a l ap bèl. E m ap di w, menm si fi a pa gen bote l te gen lè l te gen 18 an, lè l te gen 20 an, men kisa l ye pou ou? Se li ki te pase mizè avè w. Si w malad ou tonbe, yo p ap rele fanm deyò a, se madanm ou y ap rele. Pafwa gen moun ki maltrete madanm yo pou fanm deyò. Ti kòb yo fè a yo pote l bay fi deyò. Gen fi menm, mari a te ede yo, fè yo vwayaje al Ozetazini, kou yo rive yo chanje fanm. Yo bliye sa k Ayiti a, li chifonnen l pa bon ankò. Yo gentan remarye. Gentan remarye. Oh gon fi, gon sèvant yo rantre nan Biden, lè l rive nèg la al chache l e nèg la tou pale l. Li di lè w rantre nan kay la w ap jwenn madanm mwen. Paske fi a rive ayewopò li pa konn pèsonn. Li di w ap jwenn madanm mwen, m ap di se kouzin mwen w ye e se pou di se kouzin mwen w ye. A madan marye a l ap pale wi. Kounye a fi a pa gen kote pou l ale, e m ap di w yon bagay, gen de sitiyasyon k rive w, pou w pa echwe, fò w pliye wi. Gen moun ki t ap pete zen depi nan ayewopò a, fi a di enben nou pral gade pou n wè. Lè fi a rive byeneme, fi a di konsa, se lè l ap kouche, li kouche nan salon an, epi l tande misye k ap pran plezi a lòt fi a, epi li menm se madan marye l ye. E li menm se madan marye l ye. M vle yon moun analize, ou gen madanm ou, ou rantre l Ozetazini, lè l rantre w di se kouzin ou l ye, epi w ap kouche a yon lòt fi nan figi l. Si se ou menm fi a te fè sa, èske w t ap kontan? Lè w fè yon moun yon bagay, se pou w analize si se te ou wi. Si se te ou, ou pa t ap kontan. Bien-aimé dans le Seigneur, m vle di chak moun ki la a, La Bible dit que le mariage soit honoré de tous et le lit conjugal exempt de toute souillure, car Dieu jugera les impudiques et les adultères. Hébreux 4, verset 12, mwen kwè. E si ou se kretyen, ou gen kè Bondye bay la, gen de bagay ou pa ka fè yon moun. Gen de bagay ou pa ka fè yon moun. Fè l al kay yon fanmi l, si w pa bezwen l ankò. Chache yon kote w mete l ann atandan l jwenn yon travay. Fi a di l ret la, li tande tout moun yo k ap mougou mougou kò yo, jiskaske l jwenn kat travay li, l retire kò l. Men gen bagay ou fè yon moun, tansyon ap touye l, sik ap touye l. Gon lòt malere menm ki te voye madanm li Ozetazini, lè l rantre, madanm nan k rantre l, hein, te gen dèzane li pa wè madanm nan, lè l rantre, li jwenn madanm nan gwo vant prèske akouche. E se yon sèl mari ki te ansent pa loperasyon di Sentespri. E lè l rantre, l jwenn madanm nan ansent, gwo vant. Ou konn gason ayisyen. Li kòmanse pral gonfle vwa l. M pa konprann. Gon kouzin madanm nan k parèt, li di, kisa w pa konprann nan? Li di lè l t ap voye kòb ba ou, kote l te jwenn li? Li di ou wè l ansent, si w vle lè l akouche, si w vle papa pitit la, w papa pitit la. Li di si w pa vle papa pitit la, fèmen do w. Li di isit la gason pa ranse ak fanm. Ou antre, ou jwenn vant madanm ou gwo, se pa gonfle l gonfle. Se pa gonfle l gonfle. Hein? Se pa avan yo bay kawotchou a yo met ladan l. M se on lòt nèg ki jwe nan jwèt ou a. E ou nan levanjil. Ou nan levanjil. Nan levanjil. Hein? On papa. On papa bay 5 pitit li rezidans. E nan 5 pitit la, dènye a k pou li. E konsil la voye rele l, li di l konsa nan 5 timoun yo, 4 premye yo pa pou ou, se dènye a k pou ou. Nan sa al jije nan komite legliz, paske se 2 manm legliz. Se 2 manm legliz. Nan nèg la di bon, timoun yo pa konn lòt papa, se li yo konnen. Li di menm si yo pa papa l, misye adopte timoun yo, li ba yo rezidans lan kanmenm. Men gen fanm k anraje. Ou anraje. Ou fè 5 pitit, katriyèm nan k pou malere a, ou fè tout vi w ap ba l zoklo. Lè nou anndan legliz se pou n kite piten. Oh! E pa ti zoklo nèg sa pran non. Tout tèt nèg la se siyad. Gen moun menm si l gen cheve nan tèt li, l chòv. Hein? Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits? Enben ki t adiltè anndan legliz? Ki t adiltè? W ap bay mari w kout pitit. Gen moun se lè yo rive devan konsil pou konsil pral di w, oui, j'ai le regret de vous informer, e nèg ki ou te panse papa w la, l pa papa w. Hein? Men figi w, ou dòmi a nèg la, ou manje kòb nèg la, ou fè l okipe 4 pitit pou lòt malfrendeng. Lè w legliz se pou respekte dwa denès Bondye met nan lavi w la. Se pou respekte le Saint-Esprit de Dieu. Ou te di yon nèg wi, ou di l wi nèt. Ou di l wi nèt. 5 pitit, 4 pa pou malere a. Tout ap rele l papa, l bay tout batistè pou l achte lèt, pou l achte ponpez pou yo, pou l grandi yo. Ou mechan, hein. Ou mechan. E m ap di w yon bagay. Ou wè depi se moun ki bay zoklo anndan maryaj yo, menm si w legliz ou repanti, ou ap sove, men gen yon kouwòn yo rele kouwòn de fidelite, ou p ap jwenn li. Ou p ap jwenn li. Ou marye, ou anndan legliz, w ap pran sentsèn, epi w ap bay zoklo. Se sa k fè, w ap di Bondye, comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits? Non sèlman ou dwe obeyi, aptitid, ou dwe gen aptitid obeyisan, men ou dwe fidèl à l'Éternel. Ou dwe fidèl. Labib rele Jezi fidèl e veritab. Ebyen, mwen menm avè w ki se kretyen, nou dwe fidèl à l'Éternel. Mari se pou fidèl a madanm ou, madanm se pou fidèl a mari w. Nou anndan legliz. Nou anndan legliz. Avant le mariage, c'est la sainteté. Après le mariage, c'est la fidélité. Nou pa gen le chwa. Ou te di wi, lè w rive yon kote si w pa ka kenbe lapriyè. Sa chè ou pa ka fè a, le Saint-Esprit de Dieu ka fè l. Sa k fè lè w kretyèn tou, pa fè zanmi limena. Fanm k ap fè w al twonpe mari w, fanm k ap di w konsa wi, nèg sa pa kanpe sou anyen, al twonpe mari w. O, m t ap gad yon emisyon ki rele Pwen Dakò. Yon emisyon ki rele Pwen Dakò ke yon Afriken fè avèk yon frè yo rele frè Roland. M te pran le tan pou m te gade emisyon sa. Ban m pataje yon ti kal avè nou. Gon nèg ki renmen yon fi. Depi nan renmen an, li di fi a n ap ret nan sentete. Se byen. Yo fin marye kounye a, jou maryaj la fin fèt. Epi y al nan lune de miel. Lè yo rive nan lune de miel, fi a kouri benyen, epi li pral manyen misye. Misye di non, m santi m strese. M santi m strese, pa aswè a. Byeneme, yon jou mennen on mwa, on mwa mennen 2 mwa, 2 mwa mennen 3 mwa, misye poko janm kouche fi a non. Lanmou poko janm fèt. 3 mwa mennen 4 mwa, 4 mwa mennen 5 mwa. Lè fi a wè, misye poko janm manyen l. Fi a rele marenn ak parenn maryaj. Lè yo rele, marenn ak parenn maryaj vini, yo fè reyinyon, pale avè yo. Misye di se toujou strès. Li poko pale toujou non. Se aprè 6 mwa, fi a wè, nan chache, konn fi renmen fouye. Nan chache, fi a wè kèk papye medikal, kèk papye lopital, epi doktè a ekri, misye enpwisan, misye pa gason, donk misye gon eponj, eponj lan mouye, li pa ka ni lave asyèt, ni lave gode, ni lave kiyè. Donk jan nèg la ye a, se ka manman l a papa l pou l te rete, li pa t ka marye. Li pa t ka marye. Ou konn wè lè yon bannann pa ka kanpe. Epi ou pran yon mòso bwa, yon mòso planch, ou mare dèyè bannann nan, epi bannann nan fon ti ranjan, fon ti kanpe. Enben bannann sa a, menm si w met yon planch dèyè l, li pa ka kenbe kò l. Pa ka kenbe kò l. Pa ka kenbe kò l. Byeneme, fi a mande misye divòs. Kounye a 1 an gentan pran, fi a pa janm konn gason. Kounye a misye rele fi a nan emisyon an, li di o wi san l pa gen anyen a madanm ni, madanm ni mande l divòs. Lè pastè a analize, pastè a fè fi a kanpe. Pastè a di mezanmi gade yon enstriman, gade yon zouti. Pastè a di lè w gen yon jaden, si w pa gen sèpèt, si w pa gen manchèt pou koupe zèb nan jaden an, ou pa ka kiltive. Se pou w ba fi a divòs, libere l. Yon maryaj ki pa konsome l pa maryaj. Kèlkeswa moun ki marye a on fi, lè w rive, si w gade w wè anndan vajen an gon peni, li èmafwodit, depi anndan maryaj la, pa di konsa ou pral priye pou maladi a geri non, rele anmwe, rele Jòb, rele Fenelon, rele jij. Ou marye a nèg la, nèg la ap di w se dyab rasyal, yon mwa, 2 mwa, dyab rasyal, non! E pa dyab rasyal. Se pou revolvè a kanpe, pou l tire po, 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 po. Tout revolvè k pa ka kanpe, mache pòs ou. Tounen al jwenn manman w a papa w, al manje diri, al manje pitimi, al bwè sòs pwa. Èske, piske moun nan nan levanjil, ou fin marye, ou fin marye lekòl lage, ou fin marye ou pa ka di moun nan w ap priye, ou fin marye ou pa ka ap di alelouya, alelouya, alelouya. Sentespri kounye a bay nèg la jere madanm, bay fi a jere mari l. Se sa k fè, lè w ap marye avèk yon moun, se pou w analize, se pou w gade. Se pou w gade. Yo pa di w al nan peche, men w ka fè yon konsiltasyon. Depi nèg la kote w, nèg la ap konsantre. W ap wè revolvè a vle pati. Wè revolvè a vle pati. Depi l kote w. Konprann? W ap wè l vle pati. Yo pa di w al nan peche, fò w mache nan sanntifikasyon. Men e fi w yo gen dwa pran pòz la, lage yon bagay atè, pran pòz, ay ay ekskize, ekskize, paw! Pou gade pou wè si revolvè a la. Si revolvè a ka tire! Lè l rive nan gè a, si l ka tire. Se nan gè a. Si moun nan pa bon, voye l ka manman l. Ou di w damou, enben lè w rive, depi moun nan pa ka sa touyèt ou, lanmou an prale. Leve men w di sentete a Letènèl. Tande, gen de bagay pou l pa rive w, fò w entèlijan. Lè fini tou si se kretyen w ye, lè w ap marye, se pou w priye Bondye. Di Bondye pa kite m jwenn a gason ki pa gason. Pa kite m jwenn a fanm tou k pa fanm. Pase gen moun ki fèt tou pa gason, gen fi tou, li pa fanm, li se transjan. Transjan, sa vle di li èmafwodit. Se pa li menm ki fè tèt li konsa, men se konsa l ye. Menm jan w wè yon moun malad, gen fi anndan vajen an l ka gen yon peni. Kounye a moun sa fòk li opere, fòk li pran medikaman pou pati ki devlope a. Vle di gen fi, li 60 pousan fanm, 40 pousan gason. Yo rele yo èmafwodit. Gen moun ki fèt konsa. Sa pa fèt tout tan non, men yo pami nou, yo anndan legliz. Pafwa yo konn gen bèl vizaj, byen kanpe, epi w wè moun nan, ou wè sa moun sa pou ta fè vi w, epi w pral tonbe nan welele. Ou pral tonbe nan welele. E gen moun nan, plis ke edikasyon ayisyèn nan, gen bagay li pa pèmèt li fè, li fin marye ak moun nan, li reziyen, li reziyen. Non, pa gen reziyen. Depi w fin marye yon gason, se nan lagè l vini, se pou l rale bistouri l, se pou l rale zam ni, se pou l ka tire. Depi moun nan pa ka tire, ranvwaye. Fè l vin jwenn pastè Jò, pastè Jò nan chase demon pa ka tire a, men pa kenbe l. Pa kenbe l. Yon moun ki santi tou l pa gason, li pa ka renmen. Se pou rete. Si w konn se dyab rasyal ki fè w sa, trete pwoblèm nan anvan. Trete pwoblèm nan anvan. Ou pral lage moun nan pwoblèm. Ou pral fè yon fi marye avè w, kounye a l pral nan divòse avè w, kounye a w pral lage moun nan nan peche pou l al nan lanfè. E m di chak moun sa la, yon maryaj ki pa konsome, li pa maryaj. Yon maryaj ki pa konsome, li pa maryaj. Donk si w konnen w la, menm si w met chemiz sou ou, ou met pantalon sou ou, se yon eponj ou genyen, depi yo mouye l, yo mèt tou lage l nan dlo a, ret lakay manman w a papa w. La Bible dit que le mariage soit honoré. Que le mariage soit honoré. Pou onore madanm ou, fòk a satouyèt madanm ou, pou madanm ou chante L'éternel est mon berger. Ou pa kapab ret lakay manman w a papa w. Rele alelouya se Bondye k Bondye Rapha. Alelouya se Bondye m nan k Bondye. Premye aptitid pou èt agreyab a Dye se lobeyisans. Dezyèm aptitid, la fidelite. La fidelite. Byeneme, twazyèm aptitid pou èt agreyab a Dye, lentegrite. Byeneme, Labib pale, Labib pale de Abraram. Le nom d'Abraham avant son appel, c'était l'élévation. Après l'appel d'Abraham, Bondye chanje non l, li rele l père d'une multitude de nations. De Ur, yon metwopòl nan peyi Sumer, Bondye rele yon nonm. E lè l rele nonm nan, li di l kite peyi manman l ak papa l. Abraham swiv Bondye. Bondye fè yon alyans avè l e l di l siy alyans lan se entegrite. Byeneme, lè Bondye rele w, li mande w yon bagay, se pa paske l konnen w ka fè l non, men nan tout wout la, l ap ba w fòs, l ap ba w kapasite pou fè l. N ap wè, lè Abraram rive ann Ejip, youn, Bondye te mande l entegrite, ki sa l fè? Li vann Sara. Li bay Sara. Sèt, Sara te sèl. À l'époque, l'inceste était permis. Paske les lois sinaïticales n'étaient pas encore en vigueur. Sa vle di Moyiz potko monte anlè a al pran lwa nan mon Sinayi nan men Bondye. E vwala ke Abraram vann Sara pou manje, pou lajan. Bondye fè entèvansyon l ba l Sara ankò. Byeneme nan wout la Abraram pase pa dè zeprèv ki trè eprouvan. Se pou m di nou, lè Bondye rele w se kretyen, sa pa vle di w pap gen pwoblèm, sa pa vle di w pap gen sousi. E m pral di w, se moun k ap sèvi Bondye k gen pwoblèm. Se moun k ap sèvi Bondye k gen traka. Ou gen dwa wè la, yon moun ki deyò, lè l gen pwoblèm, li fè nenpòt bagay, men ou menm ki kretyen an ou bride, ou bride ak lapawòl. Gen bagay ou pa ka fè. Bondye pa pèmèt ou fè l. M pa konn konbyen Abraram ki nan wout la la a. Abraram k ap soufri. E Abraram vin twouve l pa ka fè pitit. Sara ba l Agar, li fè yon pitit avèk Agar. Le nom de l'enfant c'est Ismaël. Le nom d'Ismaël signifie Dieu a entendu. E lè pitit sa fin fèt kounye a se pitit Abraram li ye, ebyen timoun nan vin koze pwoblèm paske pitit deyò pa janm pa met pwoblèm. Pa gen yon moun ki marye, ki nan fwaye l, ki gen pitit deyò, swa madanm, swa mari pou pa bay pwoblèm. E vwala, lè Bondye vin vle leve Abraram an dinite, Bondye vizite Sara avèk Abraram. A 90 an! E Abraram te gen 99 an li menm. Sara vin ansent. Byeneme, m vle di chak moun ki la, lekòl Abraram nan e pa yon lekòl fasil. E kèlkeswa moun Bondye rele, Pwoblèm, pwoblematik, difikilte, traka, anbara, w ap pase l. Ou gen dwa rich, ou gen dwa gen kòb, w ap pase pwoblèm pa w. Paske gen yon bagay m ap di w, ou wè pwoblèm yo, yo fè w pwòch Bondye.